Salut, yon gwo salitasyon a entènòt nou yo. Sa k ap swiv videyo sa a an Ayiti, tankou aletranje, mwen voye salye nou. Mwen voye remèsye e salye konseye nou yo ki te toujou kenbe kontak ansanm avèk nou. Depi aprè ansyen senatè an te fè deklarasyon sou Radyo Tele Metropole kòmkwa gen yon moun ki mete li prezidan òganizasyon, ki ap ranmase lajan sou non li, e an menm tan tou, ki kenbe tout rezo sosyo li yo an otaj. Ebyen avan n ale pli lwen, mwen genyen kèk pwen m pral pale sou yo. Youn nan pwen yo se dosye foto m sa fè kèlke semèn ki t ap fè lapli e lebotan sou rezo sosyo yo. Men foto sa yo, yo te sou paj Facebook mwen an. Ebyen se yon gwoup ki bò lakay, yon gwoup moun PHTK, ki t ale sou paj mwen ki pran foto sa yo, ki t ap distribiye nan moman ansyen senatè t ap fè manifestasyon an Ayiti. Yo di, pandan ke timoun an Ayiti pa ka al lekòl, epi mwen menm, mwen nan gwo peyi, m nan gwo inivèsite, m ap woule gwo Toyota tèt bèf. E lè ke mwen avèk ansyen senatè nou te pale sou dosye sa a, mwen te eklèsi sa pou li. Mwen di l foto sa yo se seri de foto ki sou paj mwen ki pa prive. Foto sa yo yo piblik. Nenpòt moun kapab ale, yo pran foto sa a. E m te twouve sa vrèman biza, lè ke senatè a ap mache di moun, ebyen foto sa se mwen menm ki ap founi yo a Tripotay Lakay pou kapab lanse yon kanpay kontre li menm. E m twouve senatè a te manke reflechi lè ke l te fè deklarasyon sa a. E lòt dosye ke nou pral pale de li, se dosye fondasyon an. Ebyen fondasyon sa a te kreye an 2016 sou non Chimen Lespwa de Journey of Hope. Ebyen fondasyon sa a, se mwen menm ki prezidan fondasyon an. E lè ke m tande prezidan an di, e mwen te mete l konseye, mwen te mete li prezidan òganizasyon an pou kapab ranmase lajan sou non l. M ta di sa se yon deklarasyon, m kab di se yon fo deklarasyon li ye. Premyèman, li pa gen okenn prèv kote mwen mete li prezidan òganizasyon an. M kab konprann an Ayiti tout è posib, men nan peyi isit, pou ta pa fè yon bagay konsa, fò ta va genyen pwosesis legal ki pou fèt. E menm lè ke m te rejistre òganizasyon an nan IRS, fò te gen dokiman pou ta va pwouve ke stati òganizasyon an, ki gen yon stati de 501 C3, ki pou fè li defini kòm yon òganizasyon de non pwofi. E m pa konnen sou ki baz li te akize di yo mete li prezidan òganizasyon sa a. An menm tan tou, lè ke senatè an te di, gon moun k ap ranmase lajan sou non l. Mwen lè l fè deklarasyon an, sa pa te fè m ni cho ni frèt. Paske m di li pa te site non moun nan deklarasyon l te fè an. Kote m pral konfime ke se de mwen li t ap pale, se lè ke nan menm moun li te di l te leve sou menm katye ansanm avèk li nan komin Baryè Batan, moun sa a, lè ke l te kontakte m, li di, a men tèl mesaj ansyen senatè a voye pou li, e yo te pale ansanm avèk tonton m nan, avèk ansyen senatè an, sou telefòn. E yo di, bon, menm lè yon bagay te ka fèt konsa, li t ap pi bon pou te kapab pale avèk Steve an prive. Ebyen, li te di pa gen anyen li pral pale avèk Steve an prive, paske li te bouke pale avèk mwen de dosye sa a. Ni de prè, ni de lwen, m pa t janm pale avèk senatè an de dosye kote m te mete l prezidan òganizasyon oubyen m t ap ranmase lajan sou non l. Youn nan bagay m te kapab fè ansyen senatè a konnen, menm moun sa a ki te leve nan menm katye ansanm avèk li an, lè ke moun sa a te antre isit, premye bagay li te fè, li te voye yon machin ba nou ann Ayiti pou nou t al lekòl, pou nou pa t depann de pèsonn. Kèlke, m ka di ennan, dezan avan, apre, menm moun sa a fè nou antre isit. E l fè tout sa k te posib pou nou pa t depann de okenn moun. Nou antre n al nan middle school. Mwen fè high school isit. Apre 17 an, mwen gradye a 17 an. Kon m fini, mwen ale nan inivèsite. Mwen pran yon associate degree nan jistis penal. Kon m fini, m pran yon bachelor degree nan menm dosye jistis penal la. Apre sa, mwen t al etidye, m t al pran yon master nan cyber security. M ta renmen pou senatè a kapab konnen menm moun sa a li te di li grandi avèk li an, te fè tout sa k posib apre nou antre isit pou n te kapab gen tout sa nou te kapab bezwen. Lè ke li di, a, m pa kwè si p ap janm kapab fè yon bagay konsa. Li te di wi, men prèv ke yo te voye ki di ke Steve ap fè ap ranmase lajan sou non l. Lè ke manman m voye dosye sa yo pou mwen, m gade l, m wè se yon sèten moun yo bay fo Job Almonor ki te fè pati de platfòm nan. Menm moun sa a te voye yon mesaj pou mwen sou Facebook ki di m voye nimewo telefòn li pou mwen paske telefòn li kraze. Ebyen m voye nimewo an pou li. Apre m fin voye nimewo an, m ekri moun nan, kèlke jou pli ta, moun nan di kiyès sa, m di Enosense Yves. Moun nan di a gen lontan nou pa tande bèy sa yo, menm sou lin konferans yo pa moute. M di moun nan, m te gen kèk bèy m ap regle pou òganizasyon an, mank de tan fè m pa t janm kapab monte e pou m patisipe nan lin konferans yo. Trè brèf, mwen te pale avèk moun nan de òganizasyon an, de kisa ki te fèt pou ouvèti de klas lan, e ki plan nou genyen pou mwa desanm nan. E nan menm plan nou te gen pou ouvèti de klas lan, pa gen yon moun andedan platfòm nan, oubyen youn nan sipòtè Moïse yo ki te kapab di, men yon peni yo te envesti ladan. Pa gen youn nan yo ki te kapab di m te janm rele yo, m te mande yo yon goud. Tout sa ki te fèt, se menm moun sa ki te leve ansanm avèk ansyen senatè an, e se fanmi pwòch mwen ki te bay patisipasyon nan yo, pou nou kapab al fè jès nou te gen pou nou te fè an. E menm plan mwen te gen pou mwa desanm nan, mwen jis mete moun yo okouran de li. E gen moun k ap fè jalouzi ki di, m pa janm, m ap fè yon gwosè bagay konsa, mwen pa mete yo okouran de li. Ebyen, m oblije al eseye rele yo pou m di men tèl bagay m ap fè. Ebyen, gen nan gwoup moun sa yo k al rele senatè an ki di m ap ranmase lajan sou non l. Ebyen, pou listwa, m kapab denonse fo deklarasyon ke ansyen senatè a te fè, kòmkwa se mwen menm k ap ranmase lajan sou non li e ki mete l prezidan òganizasyon. Pou m kapab fini avèk dosye sa a, genyen rezo sosyo, paj rezo sosyo ansyen senatè an, ke mwen menm mwen te gen aksè a yo menm. E depi avan eleksyon prezidansyèl lan, m te toujou di senatè an, w ap wè tout moun ki kandida, tout politisyen ann Ayiti genyen yon paj ofisyèl. Se sèl ou menm kòm yon lidè oubyen yon politisyen, chak grenn sipòtè genyen paj Facebook yo kreye sou non w. M di senatè a sa p ap bon pou imaj ou, ebyen fò n kapab jere sa. Ebyen a chak fwa te gen yon paj ki kreye, mwen pran paj sa yo mwen repòte yo a Facebook pou m kapab eseye diminye nan nonb de paj Facebook ki te louvri. E chak lè senatè a wè yon paj ki kreye sou non li tou, e li toujou di m èske m konnen kiyès k ap jere paj sa a. Mwen te toujou di l non, depi m pa konnen moun nan, e menm lè m konnen moun nan tou m di moun nan, l ap fasil pou kapab retire paj la olye ke se mwen ki retire l. Lè yo pa vle retire l tou, mwen menm toujou retire l. Gen anpil gwo zotobre isi ki swadizan sipòtè senatè an, m konnen pèsonèlman ki te kreye paj sou non li pou ranmase lajan. E a chak fwa mwen fèmen paj sa yo, y al pote plent ba senatè an, senatè a vin sou do pye m. Menm tan tou, Ricardo ki avèk Junior ki te sou paj lan, te toujou gen ti dezòd k ap fèt. Lè yo pibliye yon bagay, olye pou yo lage l sou paj senatè an, yo lage l sou paj pa yo, lè yo fin lage l sou paj pa yo, epi y ale sou paj senatè an pou yo kapab pataje piblikasyon ki fèt sou paj yo. M di mesye, si n ap fè yon bagay pou senatè an, lage l sou paj senatè an, ekri yon tèks trè fòmèl oubyen nenpòt sa n ap fè a, fè yon bèl prezantasyon ladan. Yo pa tande, ebyen moun ki responsab rezo sosyo senatè an te di si ke yo pa kapab swiv lwa kòman pou yo kapab jere paj rezo sosyo sa yo, ebyen n ap retire yo kòm administratè. Yo toujou gen aksè a paj lan, men yo p ap administratè. Vrèman vre, lè ke yo te kontinye, nou te retire yo sou paj lan. Ebyen, mwen menm m pa gen aksè a paj sa yo. Pou listwa e pou laverite, deklarasyon ke ansyen senatè a te fè, se te de fo deklarasyon l te ye, e m ap tou pwofite m kapab di m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl ansanm avèk ansyen senatè an. E si ke gen yon pwoblèm pèsonèl, e pa ansanm avè m li ye, li ka gen yon pwoblèm ansanm avèk kèlkeswa moun nan. But mwen menm pèsonèlman, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li. Ebyen sa fè m te pran tan pou m te fè videyo sa a, pou m te kapab klarifye, e pou m te kapab mete les points sur les i e les barres sur les t sou fo deklarasyon ki te fèt yo. Ebyen, yon fwa ankò, mèsi, mèsi a tout moun ki t ap swiv videyo an. M ta swete nou pataje, pou nou kapab gen klarifikasyon sou sa. Yon fwa ankò, mèsi.